Tande Lionel Messi nan deklarasyon li la, kòman Argentine fè pèdi e kòman Argentine fè pa janm ka genyen yon Koup di Mond. Ou konprann, Messi fè yon pale yon ti kreyòl, li melanje l a espanyòl pou Ayisyen yo. Messi, fè Ayisyen yo tande w non. Pelo, Pelo pa ka pale kreyòl byen, Pelo melanje l avèk espanyòl. Pelo, Pelo Navidad pran 1 a 0, uno, uno zero, uno zero. Pelo pa ka jwe anpil, Pelo t ap chèche m sou teren an. Por favor l pa t ka jwenn mwen. Pou una vida, una vida, una vida, Pelo, Pelo Sabados pa t ka jwenn mwen sou teren an. Yo t ap chèche Lionel Messi, Lionel Messi te kache paske zo alman yo rèd, si yo te bay Brezil 7 a 1, se pa mwen menm ki t ap ka bat yo, ou konprann? Yo comprendo, comprendo, comprendo prale pou te pou 28 an, comprendo prale pou 33 an, san ou pa gen yon Copa del Mundo, epi Copa del Mundo a p ap janm vini an Argentine, ou konprann? Brezil gen 5, 5 etwales, etwalos, epi nou gen dos etwalos. Etwalos sa yo p ap janm sòti, etwalos sa yo gen pou fè vè nan mayo nou, epi m gen enpresyon m p ap janm jwe pou Lajantin ankò, paske fanatik sou Facebook li yo tèlman lèd e yo sal anpil. Alò, un poquito, un poquito pa ka pale anpil, un poquito di tout fanatik ki lèd ki sal yo pa janm follow mwen ankò, paske se yo ki fè mwen pèdi jou jedi jodi a devan Almay, ou konprann? Alemanya, Alemanya 1 a 0, 1 a 0, 1 a 0, 1 a 0, poquito pa ka pran gòl ankò, poquito, poquito pran yon vye meday krizokalo, krizokalo, e Alemanya bat nou, Alemanya fouye dwèt nan dèyè nou, ale, yo follow dweto, dweto, dweto nan dèyè nou. So, se poutèt sa mwen pèdi. Epi mwen p ap janm jwe pou Ajantin ankò. Epi Ajantin p ap janm pran Koup di Mond, Koup di Mundo, e ankò. Por lo tanto, mèsi anpil. Gracias por la favole. Mwen pèdi.